M ap salye tout moun ki branche Ti Koze sou sante gwosès. Se toujou yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, nou genyen 3 pwen. Premye pwen an, kilè nou kapab bay timoun yo dlo? E dezyèm pwen an, èske si manman pa fè alètman matènèl, li ka bay bebe an dlo? Twazyèmman, èske si manman an ta bay bebe an dlo, kisa ki kapab rive bebe an? Videyo sa vrèman bèl, m ap di nou rete branche e pa bliye abòne avèk paj lan. Lè w fin gade l, pataje l avèk yon lòt moun pou lòt moun kapab konnen ti koze sou sante gwosès. Konsa w ap pran konsèy e lòt moun ap jwenn konsèy tou. Nòmalman, li pa rekòmande pou n bay timoun yo dlo avan yo gen 6 mwa. Sa k fè sa, se paske avan 6 mwa, ren timoun nan pa gen ase de matirite pou ke li kapab filtre dlo. Anpil paran konn ap enkyete yo, yo di, a, jan li fè cho la, èske bebe p ap swaf dlo? Vrèman enkyete yo pou sa. Men si ke w ap fè alètman matènèl, ou pa bezwen enkyete w pou dlo, bezwen an dlo timoun nan. Paske timoun nan jwenn tout sa l bezwen nan lèt la ke w ba li. Pa bliye ke lèt manman an konpoze avèk dlo. Donk timoun nan jwenn ase dlo ke kò l bezwen pou l kapab byen fonksyone. E menm si w pa fè alètman matènèl, ou fè alètman atifisyèl, ou bay bebe an lè matènize, ki se lèt an poud ke yo prepare menm pou bebe yo, ou pa bezwen twò enkyete w pou bezwen an no timoun nan. Lèt sa yo ki fèt pou timoun nan, yo fèt avèk de nitriman ki vrèman enpòtan, e anplis, e lè w ap fè lèt lan, se avèk dlo ke w fè l. Timoun nan jwenn dlo a nan lèt la. Ou pa bezwen twò fatige w. Se de menm pou lèt matènèl lan, ke timoun nan jwenn dlo ladan l, ki sòti nan sen manman. De menm tou pou lèt sa w bay timoun nan ki se lèt an poud lan, yo prepare l menm pou bebe. Ou pa bezwen twò fatige w, timoun nan jwenn dlo ladan l. Se lè timoun nan gen 6 mwa, ou kapab kòmanse bay timoun nan dlo, paske ren l gentan ase mature pou ke li filtre dlo a byen pwòp. Sa k ka rive si yon manman oze bay yon timoun dlo avan 6 mwa? Si ou oze fè sa avan timoun nan genyen 6 mwa, timoun nan kapab gen dyare souvan e ou kapab gen yon timoun ki soufri malnitrisyon. Ou ka wè vant timoun nan men gwosè epi ti pye l sèch. Donk tout sa yo kapab vini swit avèk yon neglijans oubyen yon inyorans ke ou fè. Se pou rezon sa medam m ap toujou ankouraje nou pou nou fè alètman matènèl. Wè avantaj ki gen nan lèt manman an, bebe a jwenn dlo, l jwenn tout sa l bezwen. E anplis, lè w fè alètman, anfèt, ou fè prevansyon pou anpil bagay. Kont kansè nan sen, kansè nan matris, e bebe an tou, ou pèmèt ke ou gon bebe ki vrèman devlope, yon bebe ki an sante. Donk li vrèman enpòtan, m ap ankouraje nou chak jou bay bebe tete. Epi tou, lè timoun nan rive nan laj pou ke li kapab bwè dlo, toujou asire ke dlo w ap ba li an se yon dlo de kalite. Pou evite timoun nan swa enfekte oubyen li gen yon dyare ki kapab fè w nan moute desann avè l lopital tout tan. Pa bliye ke timoun yo se nou k mèt yo, se nou pou pran swen yo byen. Se videyo sa m te pote pou nou jodi an. A la pwochèn pou lòt videyo. Bye bye.